Ayiti ye la jodi a, pa sèlman sosyopolitik, men espirityèl. What? Se nan moman pou legliz ta dwe ini fòs yo ansanm pou ede pèp sa k ap soufri, lage de bwa balanse nan lari. Sa k pa ka ankese, sa k pa ka kenbe, yo fou pran lari. Yo bezwen èd sosyal, des messages d'amour, yon sòt de terapi. Paske eta psichik pèp ayisyen trè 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 ba nan moman an. Olye de sa yo chita sou pa m pi bon, ki pastè ki konn pi byen labib, yo menm arive ap fè de deba politik o bo milye sèvis du dimanche. Sitou lèzegliz ki sot de lòt kote de loseyan yo. Donk, nou rive nan yon moman kote levanjil eskatolojik dwe kòmanse preche, paske nou nan prelid de la fen dè tan. Siy yo biblik yo trè klè. Les apôtres, les prophètes, les évangélistes, les pasteurs et les docteurs de la parole avaient la tâche d'annoncer l'histoire du salut et de la fin des temps dans tous les domaines et de montrer son déroulement. Pou legliz ta dwe kòmanse dekòtike, dechifre Ezayi, Ezekyèl, Malachi, Jeremi, Danyèl, sanzoubliye manman penba a, Apokalips, paske l gen anpil kòd, anpil senbòl. Chak ane yo, se kòd yo ye. Olye de sa, yo pito chita sou fason moun ap abiye vin legliz, sou zong moun, sou kwafi moun ap pran. Bondye konnen nou bann ipokrit, paske vous cherchez à paraître juste devant les hommes, mais Dieu connaît vos cœurs, car ce qui est élevé parmi les hommes est une abomination devant Dieu. Lik 16, vèsè 15. E si nou pa vle pale, e se si ke Bondye ap fè wòch yo pale. Lè sa a, nou pral gonfle voye pye, di moun sa yo, se payen yo ye, yo pa gen fòmasyon, yo pa konn Labib. Par contre, Dieu ne fait point exception de personne. Ak 8, vèsè 34. Paske laplipa nan nou se yon pakèt lach, egoyis, ki pito jere kont an bank nou, avni fanmi nou, voye pitit nou al etidye nan lòt peyi etranje, pandan majorite pèp la ap peri fot de konesans nan legliz nou. E depi nou sispèk yon jèn gen ti kal konesans, nou vle met pye sou kou l. Pou l pa louvri zye lòt fidèl nan asanble a ki nan yon somèy denbesilite. Sof li asepte mache tèt atè. Donk, il est évident d'avoir des gens qui puissent nous aider à déchiffrer ces codes qui sont cachés dans la Bible. Il y a ce qu'on appelle le numérologie satanique et le numérologie divine. 2022 qui est égal à 6, chiffre 2 qui répété trois fois. 2023 qui est égal à 7, 2024 qui est égal à 8. 6 qui est le chiffre de l'homme, imperfection satanique, ki pa gen anyen pou wè a la pèfeksyon, ki pa gen anyen pou wè a la pwòpwete, salte, destriksyon. Par contre, le chiffre 7, c'est la perfection, la sainteté. 8, c'est la rédemption. Gen pawòl ou jwenn nan Matye, Mak, Lik, Jan, se kòd yo ye. Se pou rezon sa Bondye bay moun don pou dechifre, dekòtike les codes de la Bible. Si n ap swiv nòmalman, nou menm ki fokalize nou sou la parole de Dieu, fòk nou wè nous sommes à l'heure chronologique. Nous avons maintenant atteint la fin de cette période de 2000 ans de grâce. Kounye a nou ka konte avèk sètitid sur de grands événements, conformément au plan que Dieu a fixé. Le septième millénaire de l'histoire de l'humanité. Dieu veut achever son œuvre de rédemption avec le septième millénaire. De même qu'il a achevé le septième jour la création et s'est reposé de son œuvre. Alò, se pa pou san rezon, nan plizyè lòt peyi, se kout zam k ap maye, se lagè k ap prepare, misil k ap eseye, des avions de chasse, des avions bombardiers, des sous-marins nucléaires, des porte-avions lourdement armés. Pandan pèp ayisyen, legliz ap dòmi nan yon somèy laplipa nan nou gad zen, fè zen, brase senti nou, vann tèt nou mal sou rezo sosyal yo. Nou genlè bliye ki pèp nou ye. Nous sommes une nation guerrière de la tribu de Juda. Jan de choz abominab sal sa yo n ap imite yo pa fè pati de kilti nou. Se pa san rezon non Ayisyen pa aksepte vote lwa modit sa a, maryaj antre gason e gason, fanm ak fanm. E se youn nan rezon ki fè blan rayi nou. Mete nou nan pozisyon, nan kondisyon pou n komèt tout krim odye sa yo. Pou fè lemond asiste nou an dirèk kòm pèp ki pi mechan, ki pi kriminèl, kanibal. An depi de fason yo vle vann nou bay lemond, nou rete yon pèp moral, jideyokretyèn. E se pa san rezon, lè w wè yon atis ayisyen ap moute sou sèn, Ayisyen pa aksepte pou yo moute nenpòt kòman sou sèn yo. Ayisyen pa aksepte pou yo vin dekòlte nenpòt kòman yo vle avèk yon ti souvètman sou yo. Ayisyen p ap pran sa nan men w. E pa san rezon. An nou gade byen pou n wè. Lè yon Ayisyen swa li frape yon tèt zòtèy li, oubyen li manke tonbe, pa bezwen di w pou latè ta kòmanse tranble. Premye mo ki pou sot nan bouch yo, Jezi! Wi, Jezi! Se sa menm ki toujou sot nan bouch yo, le vainqueur de la mort, celui qui détient la clé du séjour des morts. Se konsa l ye. Li te mèt manbo, ougan, masonlòj. Li te mèt menm moun k ap rele tèt yo les athéismes, les antichrist. Hein? E poutan, yo pa konnen le diable lui-même, Satan le diable lui-même n'est pas un athée. Il croit et tremble devant Dieu. Se pou m demoutre nou, li te mèt bandi ou wè k ap kidnape moun, k ap touye moun, k ap fè tout zak malonnèt yo. Nenpòt ti bagay ki rive yo, yon ti pwoblèm yo genyen, premye mo pou yo di se Jezi. Sa se nan nati nou l ye. Nou se yon pèp jideyokretyèn, se sa l ye. Pa gen asòti de la. Sa raple m yon mizik Wyclef Jean te fè. E tit la se te Yele, kote misye te di, Izrayèl chache Bondye, pèp ayisyen chache Bondye. Se pa yon mizik misye te fè san rezon. E si n ap swiv byen nan moman an, tout pawòl misye te di yo, se pwofesi yo ye, se sa k ap fèt la. Petèt nan moman an moun pa t pran mizik sa yo, pa t ba l enpòtans. Se te yon mizik pou yo te danse, ou konprann sa m di w la, men se yon mizik ki te gen anpil pwofesi. E se sa n ap viv la. E gen anpil lòt atis ayisyen ki chante, ki di de pawòl pwofetik. M si e sèten Wyclef Jean konn anpil bagay. Lè m di w konn anpil bagay la, sa vle di istwa kache peyi Dayiti yo. Sa blan kache nou an, gen bagay misye konnen. Bon, petèt misye ka pa vle sòti tèt li jan l ta dwe sòti l. Se pa pou san rezon tout kote w wè misye, wè l toujou gen drapo l sou tèt li, misye ap vann, misye menm ap chache lòt atis ki kache pou yo sòti tèt yo. Misye konnen sekè Ayiti, misye konn valè Ayiti. Se pa pou san rezon misye te fè mizik sa. Donk, lè n ap gade sa k ap pase aktyèlman ann Ayiti, nou oblije poze kesyon sa. Èske se nou menm Ayisyen ki koz yon malediksyon tonbe sou peyi a, jan lòt nasyon ap di, fè pwopagann nan tout jounal yo? Bon, pason. An nou jete yon koudèy avè m nan yon pasaj yon zanmi m, yon konfrè te atire atansyon m. E nan rechèch mwen fè, sa m wè a, m vle pataje l avè nou. M ap pwofite okazyon an pou m salye l, Mesye Clifford Descartes, se yon diplome an syans jiridik, pwofesè e ansenyan. Se yon pèsonaj ki pa ezite ban mwen ide li e nan kad yon liv m ap prepare, m ap ekri, se yon bon bagay misye ye. M ap pwofite salye e Marvin Emile, Rodrigue Jasmin, Big Scoocha bon bagay e m ap salye e Chrisner Louis, bon bagay, bon bagay, Kècho. Pa bliye w bon bagay. Cher internaute, an nou li avè m e nan pasaj sa. Ezayi 29, vèsè premye a 8. An nou li. Malheur à Ariel, Ariel, cité dont David fit sa demeure. Pa kont, nou mèt fin li tout pasaj la nèt. Aprè, al fè yon rechèch sou Google e sou non sa. Ariel. A majiskil R I E L. Menm lè nou konnen gen anpil enfòmasyon e Google bay e ki inegzat, sitou e nan listwa Dayiti. M panse nou ase entèlijan e entèlijant pou nou etidye kontèks biblik la. Aprè, n ap etidye kontèks aktyèl la ke n ap viv nan moman an pou n wè si se yon koyensidans oubyen se yon predestinasyon. Alò, n a ede m konprann mye, paske m pa yon moun ki vrèman a la hauteur. Ou konprann? Se ede m m vle ede nou e m vle ede peyi m. Sòti dans la noirceur. Donk, èske se Bondye k ap fwete nou, k ap pini nou menm Ayisyen? Alò si se yon pinisyon, c'est sûr que nou fè quelque chose qu'il ne fallait pas. Malgré le Premier ministre, je veux dire l'ex-Premier ministre Ariel, twouve l de l'autre côté de l'océan. Olye pou mesye a lache lafè, li pito aranje l avèk ekip foutbòl nou wè nou gen nan men nou la. Bon, m p ap eseye twò pesimis. Ou pa janm konnen. Yon sèl ka pa ka dirije. Poutan, 7, 8, 9 dirije. Ce n'est qu'une hypothèse. Par contre, fò nou gen bon sans nou pou nou wè e konprann sa k ap pase yo la, pa sèlman pwoblèm politik. Antre nan konsyans nou pou n wè e konèt tout bavi, tout krim nou menm Ayisyen nou lakoz. Wi, nou tout konnen se blan ki est le maestro, le marionnettiste avèk tout alkolit li yo ki dèyè tout sa k ap pase yo la. E depi dè syèk. Men nou menm tou, nou osi koupab. Si konsyans nou pa nan dòmi, n ap konprann ke nou se yon san konsyans, trèt, ipokrit. Nenpòt ti monnen fè nou vann konsyans nou. Nou vote pou nenpòt ti monnen yo ba nou. Nou vann vòt nou. Fè nou pran lari. Fè nou danse lè yo vle. Nou, la nasyon ayisyèn, prensipalman gouvènman ayisyen an, nou tounen maryonèt nan men lè maryonètis, m vle pale de blan yo. Une conscience purifiée apporte la paix intérieure, la sérénité et une joie profonde. 1 Corinthiens 6, verset 11. Il se trouve que la conscience sert à nous juger nous-mêmes et non à juger les autres. Se fason pa m pou m di nou menm lòm, pèp ayisyen, nous possédons cette faculté de la création. Adam et Ève ont tous deux, par leur comportement, a révélé qu'ils avaient une conscience. E nou gen pou prèv la honte qu'ils ont éprouvée après leur péché. E Jenèz 3, vèsè 7 a 8. Pa kont, si konsyans lan ta rive e fè nou rekonèt erè nou yo, e bese nou byen ba, ini vwa nou ansanm pou nou mande Bondye padon, nan yon 3 jou jèn, tout Ayisyen san distenksyon, e menm sa k aletranje yo, pou n lamante devan Bondye, pou n mande padon e fini n nan yon rekonsilyasyon nasyonal avèk des chants d'adoration et louange, n ap sezi wè mirak Bondye ka fè pou nasyon sa a, ke laplipa lòt nasyon ap imilye. Gon pasaj ki di nan Bib la, Là où le péché a abondé, la grâce a surabondé. Women 5, vèsè 20, 21. Humiliez-vous devant le Seigneur et il vous élèvera, car Dieu a renfermé tous les hommes dans la désobéissance pour faire miséricorde à tous. Romains 11, verset 32. Donc, Ariel est considéré comme l'ange de destruction, de la mort, parce qu'il a détruit les villes de Sodome et Gomorrhe. Se menm jan gon chan yo konn ap chante nan lari a, e Ariel kraze peyi a. M pa konn nan ki moun ki te enspire chan sa. Men nòmalman, pawòl yo se sa yo ye. Ariel pa ta ka vin fè anyen k serye nan peyi a. Paske Bondye sèvi avèk non sa, Ariel, anj sa yo, se lè ke l ap detwi yon kote. Se menm anj sa yo ki te detwi Sodòm e Gomò. On moun pa ta ka atann anyen de byen e nan men Ariel. Pa kont, solisyon an pa nan kraze, brize, boule, touye pwòp frè w. Nou eseye sa yo deja, nou wè kote l mennen nou. An nou fè on lòt bagay. Alò, kiyès nou ye vrèman e kisa k koz e vrè pwoblèm ayisyen? M p ap fè yon resi konplè, seulement une partie du récit. Maintenant, nous allons fouiner un peu dans le livre de Genèse, paske se la tout bagay kòmanse, se la tout vi pran nesans. E se yon liv ki gen anpil, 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 anpil mistè kache. An nou gade nan chapit 13, vèsè 14 a 17. Le Seigneur Dieu dit à Abraham : Levez les yeux et du lieu où tu es, regarde vers le nord et le midi, vers l'orient et l'occident, car tout le pays que tu vois, je le donnerai à toi et à ta postérité pour toujours. Je rendrai ta postérité comme la poussière de la terre, en sorte que si quelqu'un peut compter la poussière de la terre, ta postérité aussi sera comptée. Lève-toi, parcours le pays dans sa longueur et dans sa largeur, car je te le donnerai aussi. Pou pi klè, vous pouvez vous-même le confirmer. E nan Women 4, vèsè 17, 18, Ebre 11, vèsè 12. Alò, kout lekti nou sot fè a montre nou que le pays que Dieu avait promis aux Juifs était clairement décrit comme étant le territoire qui s'étend la rivière d'Égypte au Liban et à l'Euphrate. Rechèch mwen pèmèt mwen konstate que l'État d'Israël n'occupait actuellement l'étroite petite bande comprise entre le Jourdain et la Méditerranée. Une infime parcelle de ce que Dieu avait promis. Alò, ann nou poze tèt nou yon kesyon. Si Dieu a fait une telle promesse, poukisa l pa respekte l? Si tu gardes mon alliance, tu seras pour moi un royaume de prêtres et une nation sainte. Peut-être est-ce l'explication? Parce que les Juifs n'avaient pas gardé l'alliance du Seigneur. On croyait même qu'il avait tué le Christ. Le Deutéronome le confirme. L'Éternel vous dispersera parmi les peuples et vous resterez qu'un petit nombre au milieu des nations, où l'Éternel vous emmena. L'évangile de Luc disait la même chose. À la différence, ou jwenn plis etalaj nan pasaj Lik la. Ils tomberont sous le tranchant de l'épée, ils seront emmenés captifs, ce qui veut dire en esclavage. Parmi toutes les nations, Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations, jusqu'à ce que les temps des nations soient accomplis. Cela prophétisait clairement ke Jwif yo te gen pou yo pèsekite tout au long de l'histoire. Aprè ap rive yon tan e sa ap sese. Donc, l'histoire du peuple juif n'était qu'une longue suite de persécutions. Le roi Salomon avait chassé les Juifs d'Israël, puis les croisés les avaient massacrés. An lan 1000, yo te touye 12 000 Jwif. An 1200, tout sa ki te refijye an Angletè, yo te ekspilse ou pandi. 1298, yo touye 100 000. An septanm 1306, yon lòt santèn de mil te ekspilse de Frans sous la peine de mort. An 1348, yo te akize Jwif yo ke se yo menm ki koz yon epidemi de la peste noire, e plis de milyon nan yo chase e tiye. An out 1492, lòske Christophe Colomb t ap dekouvri le Nouveau Monde, l'Inquisition espagnole avait fait expulser du pays 500 000 Juifs e yo te kondane a mò 500 000 autres. La liste noire te monte jiska Hitler, ki te touye anviwon 6 milyon, rete sou latè anviwon 11 milyon mizerab e san patri. Se toujou nan menm epòk sa, an 1492, yo te fè aparisyon yo e debake sou lil sa, Ayiti. Pa kont, se abitan sa yo Espanyòl yo te jwenn sou zile a. Ce sont ce peuple qui est un reste de la maison d'Israël et des Gentils. Ce sont ce peuple que la langue n'ait pas été confondue à la tour de Babel. Et le Seigneur les avait promis de les conduire dans un pays de choix et faire d'eux une grande nation. Se yo menm. Se yo menm nan istwa Dayiti blan ekri e redije pou nou. Hein? Yo rele yo les Taïnos, les Arawak, les flibustiers, les indigènes, les aborigènes ou les Indiens d'Amérique. Se yon fason pou n pa janm konnen vrè desandans nou, vrè orijin nou. Pou n ka gen yon sèl bagay nan tèt nou, Ayisyen se vodouyizan, baze sur le fétichisme. Yo menm arive fè nou kwè le vaudouisme c'est l'âme du peuple haïtien. Tèt chaje wi! Yo sòti de film, de dokimantè pou yo moutre lemond ke nou spesyalize nou nan zonbifikasyon e nan bay kout poud, nan bay kout lè, fè moun tounen bèf al vann yo. Gen youn nan fim yo ki te sòti an 1962, yon film pou yo moutre lemond ke toutes les villes d'Haïti ranpli avèk des zombies. Tit fim sa se L'Emprise des Ténèbres e se pa premyè film. Premye fim nan, li kòmanse travay depi 1933, li sòti 1943. Donk, lè yon Ayisyen oubyen yon etranje al fè yon rechèch sou lentènèt, se sa yo jwenn kòm kilti ayisyèn, jan de film sa yo, moun k ap benyen nan dlo santi nan basen Sen Jak, Laplèn di Nò. E se youn nan rezon ki fè anpil atis dan lemond, atis ki gen orijin yo kòm Ayisyen, sitou sa k ap viv Etazini yo, ils ont du mal à révéler leurs vraies origines parce qu'ils ne veulent pas salir leurs images. Par contre, le vaudouisme se yon relijyon orijinè du Dahomey, ki se yon ansyen wayòm afriken sitiye dans le sud de l'actuel Bénin. Vrè non an se Mawu. Se yon diviyite kreyatris dans la religion des peuples Ewe, qui sont un peuple d'Afrique de l'Ouest, établi principalement au sud-est du Ghana. E anpil nan yo ap viv dans la région du sud du Togo, ainsi qu'au sud-ouest du Bénin et au Nigeria. Ah wi, ki siyifi dans la langue Ewe, ce que l'on ne peut pas dépasser. E vodouyizan yo gen pou rèn Marie Laveau. Elle est la fille d'un planteur blanc et d'une femme d'origine africaine. Afranchi d'esklavaj. Sa nationalité, elle est une Américaine. Li fèt le 10 septanm 1801 a la Nouvelle-Orléans, Ozetazini. E li trè renome antanke pretrès vodou. Sa yo rele nan langaj pa nou an, manbo. Se pou montre nou Lèzetazini gen tout dwa yo tou, pou yo te kapab di yo se vodouyizan. Mache di tout kote yo rive yo se vodouyizan. Men yo rejte l. Yo rejte le vodou. Poutan nou menm Ayisyen, nou anbrase l. Donk, m pral montre nou kote nou sòti vrèman. Nou tèlman apresye e nou tèlman obsede pa le vodou, sa vin rann nou anpil nan nou vin antre nan tout e movèz pratik demonyak. Nou vin tounen des malfaiteurs. Cependant, le père de la patrie Jean-Jacques Dessalines, de son vrai nom Jean-Jacques Duclos, pa t janm aksepte jan de pratik sa yo. Li te menm mache brile tout peristil.